Gras Bondye avèk nou. Bondye beni nou, frè m avèk sè m yo. Se toujou avèk anpil jwa ke nou gen posibilite pou nou prezante la parole de Dieu. Nou salye yon fwa de plis. Nou salye byenneme ki ap koute nou un peu partout, prensipalman sila ki branche radyo Pain de Vie e sila ki branche sou entènèt. Maten an, nou vle reflechi ansanm avèk ou sou yon eleman ki trè enpòtan nan lavi kretyèn. Men avan tou, m ap envite ou fè lèkti ansanm avèk mwen nan Jòb, chapitre 2, vèsè 3. Job, chapitre 2, vèsè 3. Men m ta renmen byen plase l nan kontèks li, m ap sèlman fè yon ti moute pi wo nan vèsè 2 a, pou nou ka rive nan vèsè 3. L'Éternel dit à Satan, D'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel, De parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, As-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité et tu m'excites à le perdre sans motif. M ap envite w maten an priye ansanm avèk nou. Ann nou priye pou ke le Seigneur kapab gen yon mesaj pou ou. Ann nou priye pou ke ou menm ou kapab idantifye feblès ki nan ou e konsa ou kapab mennen lavi kretyèn nan yon lòt jan. Ann nou priye le Seigneur. Dieu d'amour, Dieu de paix, Dieu de bonté, Dieu saint, nou beni non w pou gras ou fè nou nan Jezikri. Wi Senyè, nou beni non w pou gras ou fè nou nan Jezikri. E maten an, legliz reyini pou kapab selebre la gloire de ton saint nom. Legliz reyini pou kapab fè monte a ou menm louwanj ke ou menm sèl merite. Senyè, nan minit sa, nou an prezans de pawòl ou. Nou ap mande w souple, Pè, pèmèt ke nou menm, nou kapab sèvi tankou enstriman ki nan men w. Ke ou menm ou va di nou sa pou nou di. Ke ou menm, Senyè, ou kapab oryante nou nan fason ke ou vle a. E pèp ou ki prezan, pèp ou ki ap tande w, ke pawòl ou kapab fè travay nan kè yo, nan vi yo. E konsa lavi kretyèn nan, nou va viv li yon lòt fason. Yon fason ki ap fè w plezi, yon fason ki dwat, yon fason ki onore w. Se priyè nou, non an fonksyon de moun ke nou ye, Senyè, men se nan non Jezikri nou priye w. Amèn. Tèks ke nou sot li la, li pale nou de Jòb. An reyalite, maten an, se pa sou Jòb ke nou pral pale vrèman, men nou pral pale sou youn nan vèti oubyen youn nan kalite ke Jòb, sèvitè du Seigneur, te genyen. Si nou gade tèks ke nou sot li la, n ap wè gen yon mo ki repete de fwa. E menm si l pa t repete, n ap ka wè ki mo ke li ye. Se mo entegrite. E se sa ki fè maten an, sijè ke nou ta renmen pataje ansanm avèk ou se l'intégrité du chrétien. L'intégrité du chrétien. Jounen jodi a, nou kapab remake gen anpil mansonj. Nan lekòl yo chaje avèk mansonj. Nan enstitisyon yo, enstitisyon piblik oubyen enstitisyon prive chaje avèk mansonj. Nan relasyon moun avèk moun, nou wè chaje avèk mansonj. E pire ankò, nou remake menm anndan legliz, chaje avèk mansonj. E sitiyasyon sa, li rive se tou senpleman paske gen yon absans dentegrite. Genyen yon absans dentegrite jeneralize. E se sa ki fè nou wè un peu partout tout moun melanje nan sa ki pa bon. E poutan, entegrite se yon kalite, se yon vèti ki trennen dèyè do l anpil benediksyon. Li trennen dèyè do l anpil benediksyon. E lòske yon moun ou pa deside entèg, ebyen, ou okazyone nan lavi pa w anpil movèz konsekans. Èske nou la, byenneme? Alò, m ta renmen wè mo entegrite a, kisa l vle di menm, kote l jwenn sous li. Mo entegrite a, l soti di laten. An reyalite, gen lòt lang kote n ap jwenn li ladan l. Men nan lang latin nan, li sinifi antye. Li sinifi onèt, ki pa gen fay ladan li. Se yon moun ki gen yon grand onètete lakay li. Se yon moun ke lòt moun pa ka kòwonp li. Sa, se entegrite. Men sepandan, definisyon biblik la ale pli lwen toujou. Entegrite nan sans biblik la menm, ebyen se yon konduit irepwochab ke moun nan genyen. Yon konduit irepwochab ke moun sa genyen. E kalite entegrite sa, li tèlman ale lwen, se pa sèlman lòske moun nan pa vle bay manti non. Men se yon kalite de vi ke moun nan ap mennen menm. Volontèman, moun nan ap mennen yon kalite de vi ki entèg. Moun nan pa vle fè lòt moun wont. Moun nan, li pa vle pran sa ki pa pou li. Moun sa, li pa vle manipile lòt moun. Donk, se yon moun ki entèg. E kesyon ke m ta ka poze nou maten an, kesyon ke mwen menm tou m te poze tèt mwen. Èske nou entèg? Èske nou entèg? Èske temwanyaj sa a nou sot li la nan Jòb 2 vèsè 3, èske Lesenyè li kapab rann temwanyaj a nou menm nan sans sa a? Yon moun ki entèg, se yon moun ki sensè. Se yon moun ki, sa l di w la, se sa ke l ye menm. Maten an, m vle di nou, nou ka pa genyen de don espirityèl. Pa egzanp, ou ka pa gen don de pwofesi. Ou ka pa gen don de gerizon. Ou ka pa gen don de predikasyon. Ou ka pa gen youn nan lòt kalite don ke nou konn abitye tande yo. Men m ap di w, menm si ou pa gen kalite don sa yo, ou kapab yon moun ki entèg. Ou kapab yon moun ki entèg. E m vle adrese m avèk jèn ki la, prensipalman. M ta renmen ke w tande, paske nou dwe moun ki entèg. Maten an, m vle wè ansanm avèk nou plizyè eleman ki gen rapò avèk entegrite lòske n ap pale kretyen an ki dwe entèg. Yo plizyè, men nou p ap pran anpil tan pou nou kapab wè ansanm avèk ou. Premye eleman ke nou ta renmen pataje ansanm avèk ou maten an, antanke kretyen, se ke kretyen ki entèg la, li pa sèlman fè sa ki legal non, men li fè sa ki moral tou. Le chrétien intègre ne fait pas simplement ce qui est légal, mais surtout ce qui est moral ou chrétien. Pa egzanp, li kapab legal ke moun fè adiltè, li ka legal, moun ka gen de madanm, moun ka gen de mari, li ka legal. Li ka legal ke de moun de menm sèks marye. Men lòske nou menm ki se kretyen n ap fè yon chwa, se ke se pa sèlman sa ki legal la pou nou gade, men fò nou gade si li moral, si li kretyen. Donk kretyen an li menm, li pa sèlman obeyi a sa ki legal, men li obeyi sitou a sa ki moral ou sa ki kretyen. Donk, nou pa pral wè yon byeneme, yon moun ki te ansanm avèk nou, k ap patoje dan le mal, k ap patoje dan le peche, epi pou l di nou se paske Leta rann sa legal. Leta rann li legal, men li pa rann li legal pou ou. Paske ou pa sitwayen tè, se vre ou sou tè a, men ou gen yon esperans selès e ou p ap viv pou ou menm, w ap viv pou Leseyè. Donk, kretyen an, li fè sa ki sitou moral. E la parole de Dieu, nan 1 Kronik 29, vèsè 17, tèks ke w kapab soulinye ou menm, soulinye l, epi w ap li l lakay ou, w ap wè kisa l di konsènan moun ki gen krentif pou Bondye. Gade nan Matye 5, vèsè 8, w ap wè egalman kisa l di konsènan moun ki gen krentif pou Bondye. Men byeneme, entegrite a, non sèlman li gen yon pirte moral, Men li genyen yon pureté de cœur. Se yon bagay ki soti anndan w. Li soti nan ou. Le chrétien intègre, kisa nou di de li? Li pa fè sèlman sa ki legal, men li fè sitou sa ki moral. Sa ki an alignement avec la parole de Dieu. Dezyèm eleman ke m ta renmen wè ansanm avèk nou maten an, se ke kretyen ki entèg la, li toujou di laverite. Le chrétien intègre dit toujours la vérité, kèlkeswa konsekans sa kapab antrene dèyè do l. Genyen yon etid ki te fèt isit Ozetazini, m te kapab di yon ankèt ki te fèt, e li fèt trè resamman. Yo t ap fè ankèt la, e ekip ki t ap mennen ankèt la, yo soti avèk konklizyon sa a. 66 pousan moun ke yo entèvyouve pou yo pale de kesyon mansonj ou verite, 66 pousan nan yo di ke pa gen kras pwoblèm pou moun bay manti. Pa gen kras pwoblèm pou moun bay manti. Gen doktè Leonard Killer, doktè Leonard Killer, li se li menm ki te envante machin ki la pou detekte mansonj. Mèsi. Pa egzanp, gen moun ki konn ap gade show kote gen moun yo te poze yon seri de kesyon epi yo pral gade èske repons ke moun sa te bay la, èske li mache avèk repons ke machin nan li menm li revele a. Donk, se te Leonard Killer an 1926 ki li menm te vini avèk ide sa a, cette question de machine ki la pou kapab dekouvri mansonj. Ebyen, nan yon ankèt ke li t ap mennen, li entèvyouve 25 000 pèsòn. 25 000 moun. E finalman, ki konklizyon ke l pote? Se ke lèt imen, li fonsyèman, li fondamantalman mantè. Se ke fondamantalman, esansyèl, oubyen nan moun nan menm, lòske l gade, l wè moun, se mansonj. Men byeneme, nou toujou bezwen di laverite, kèlkeswa konsekans ke sa kapab antrene dèyè do l. Men, lefèt ke nou di nou bezwen di laverite, èske nou kapab di verite a nenpòt jan? Non. Paske nou vle moun ki onèt, paske nou vle moun ki entèg, sa pa ban nou dwa pou nou ap blese lòt moun nan fason ke nou ap di verite a. Paske toujou gen yon fason pou nou kapab di laverite. Men byeneme, maten an, m vle, pandan ke nou ap pale de verite, m vle di men kisa pawòl Bondye di. Nou bezwen di verite a antyèman. Pa di moso verite, ou kenbe lòt moso a pou ou. Paske yon mwatye verite, li egal a yon mansonj tout antye. Donk, si ou bay moso verite, epi ou kenbe lòt pati a pou ou, ebyen Labib di ke ou se mantè. Ou se mantè. Pwovèb 10, vèsè 10, kisa l di? Celui qui retient la vérité crée des ennuis. Bondye di ke moun ki pa vle bay verite a, li fè l nan entansyon pou l kapab twonpe lòt moun. Li fè l nan entansyon pou l kapab fè tèt li pase pito kòm bon. Tout lòt moun enjis. Men li menm l ap gade si l kapab detounen atansyon moun de li pou kapab lage chaj la sou lòt kote. Labib di ke nou bezwen antyèman. Antyèman. Bib la di konsa ke nou bezwen di laverite regilyèman. Nou bezwen di laverite souvan, regilyèman. Se pa jodi a mansonj, demen si Dye ve verite. Non. Le chrétien intègre, li bezwen di laverite regilyèman. Ann nou pran egzanp. Yon moun ki entèg a 80 pousan, yon moun ki di laverite a 80 pousan, Èske moun sa entèg? Non. Kòman m ap fè konnen sa m ap pale ansanm avè l la? Repons ke l ban mwen an, se pa yon mansonj ke l ye, e se nan 20% ki rete a l ye. Donk, mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen toujou di laverite e nou bezwen di laverite regilyèman. Kisa Pwovèb 11 vèsè 3 di? Les gens en qui on ne peut faire confiance sont détruits par leur propre malhonnêteté. Men byenneme, nou bezwen di laverite regilyèman. E non sèlman nou bezwen di laverite antyèman, regilyèman, men nou bezwen di laverite afektyezman. Kisa Efezyen 4 vèsè 15 di nou? Li di, dites la vérité dans un esprit d'amour. Dites la vérité dans un esprit d'amour. Anpil fwa, lòske nou, n ap di yon verite, men sepandan, nan fason ke nou di l la, lòt moun ke w ap di pawòl la ki gen rapò avèk sa w ap di a, li pa wè l tankou yon fason ki vrè, menm si se laverite, men l wè l de preferans tankou yon atak. Se poutèt sa, nou bezwen di laverite avèk amou. E moun, lòske w ap pale ansanm avèk moun, ou bezwen di laverite, gen de bagay ki kapab pwodui. Non sèlman lè w fin di laverite avèk amou, ki sa k pase? Moun nan, li kapab vin chanje pli fasilman. Paske li wè nan ou, pa yon moun ki ap atake l, pa yon moun ki vle detwi l, men yon moun ki renmen l. E sa ba l posiblite, li menm, pou li kapab chanje pli fasilman, mes bien-aimés. Donk, nou bezwen moun ki toujou ap di laverite. Non sèlman kretyen bezwen di laverite, men kretyen an, n ap pale de kretyen ki entèg la, frè m avèk sè m yo, li p ap chache eskiz. Li p ap chache yon bouk emisè. Men pwoblèm ki genyen jodi a. Moun nan fè yon bagay ki pa bon, moun nan di w konsa, se pa fòt mwen non. Se pa fòt ou, se fòt kilès? Moun ap chache yon lòt moun pou l kapab depoze fado a sou do li. E si se pa yon lòt moun l ap chache, li di w se paske m te twouve m nan tèl katye wi ki fè m konsa. Li lage fado a sou katye kote l te twouve l la. Men non, jèn Samyèl, li t ap leve lakay pwofèt Eli nan yon kontèks ki te kòwonpi. Men sa pa t anpeche Samyèl te rete kòm yon sèvitè de Dye e vin devni pwofèt. Jozèf, kote l te ye a, te gen anpil kòripsyon. Danyèl te gen anpil kòripsyon kote l te ye a. Men sepandan, milye kote l t ap viv la, an depi di fè ke l te kòwonpi, men sa pa t anpeche ke l te rete kòm yon sèvitè ki entèg. Frè m avèk sè m yo, li bèl, li bon, lòske yon moun fè yon bagay ki pa bon, epi ou gen kouraj pou fè mea culpa, pou di, wi, c'est ma faute, c'est ma plus grande faute. Men li honte lòske ou fè yon bagay, w ap chache yon lòt moun pou kapab mete l sou do l. Lè sa, ou peche kont le Seigneur. Men byeneme, nou bezwen moun ki non sèlman ap swiv sa ki legal, men sitou sa ki moral oubyen kretyen. Non sèlman nou se moun ki dwe toujou ap di laverite, non sèlman nou di w kretyen an ki entèg la, li p ap chache mete eskiz, mete fado, mete rezilta dezastre, tout konsekans movèz yo sou do yon lòt moun kòm koz, men se moun ki asime responsabilite li. M vle di w, maten an, kretyen ki entèg la, li toujou respekte pwomès li. Li toujou respekte angajman l. Li toujou respekte alyans ke l te fè. Yon jou, genyen yon jèn gason ki ale jwenn yon konseye. Epi lòske l rive bò kote konseye a, li di konseye a, mwen te pran angajman avèk yon lòt patnè pou m kapab fè yon vèsman de X dola chak ane. Men li rive ane sa a, li gen kòb la tout bon. Men si li fè vèsman sa a, l ap pèdi kay li. Li p ap gen kòb, l ap pèdi kay li. Epi l vin jwenn konseye a, pou konseye a ba l konsèy pou di l kisa pou l fè nan ka sa a. Epi konseye a gade misye nan zye epi l di l konsa, kenbe angajman w. Epi misye gade konseye a, li di, menm si m pèdi kay mwen an? Konseye a reponn, li di, m p ap pale de kay ou a. M ap pale de angajman w ke w vin di m ke w te genyen an. E konseye a tire yon konklizyon avèk misye. Li di l, men ban m di w byen, yon bon madanm, l ap prefere ke li gen yon mari ki onèt, yon mari ki kenbe pawòl li, men yo twouve yo nan sitiyasyon se lwe pou y al lwe yon kay. Olye pou l ta gen yon kay, epi l gen yon mari ki pa onèt, yon mari ki pa respekte pawòl li. E jèn gason sa l te twouve l devan yon chwa. Oubyen li te respekte angajman l, oubyen li te peye kay li de preferans. Men byeneme, moun ki entèg la, li toujou respekte angajman l, kèlkeswa konsekans sa ta kapab genyen. E si jamè li gentan reyalize ke l p ap ka respekte angajman sa, li pran devan pou l al renegosye, pou l al rediskite ankò, pou l ka repanse angajman ke l te pran avèk moun ke l te pran l lan, paske si l pa fè sa, li ap vin yon moun ki pa entèg. Frè m avèk sè m yo, nou bezwen moun ki respekte angajman nou. E m ap reflechi konbyen moun, menm nan nivo fanmi, ki te fin di mari yo wi. Wi, yo fin di mari yo wi. Epi, y ap mennen yon lòt kote. Konbyen moun ki te fin di madanm yo wi. Epi, y ap pran plezi yon lòt kote. Konbyen fwa mari ap bay madanm manti? Konbyen fwa madanm ap bay mari manti? Nou menm ki jèn, konbyen fwa n ap plede bay paran nou manti? Nan travay nou, konbyen fwa n ap pase akote? Mank dentegrite. Frè m avèk sè m yo, vi kretyèn nan pa fasil non. Depi w te fin dakò pou kretyen an, li gen obligasyon dèyè do l wi. Li pa fasil. Si vi kretyèn nan se te sèlman vin legliz, ala bagay ta fasil mezanmi. Wi, vi kretyèn nan li mande yon stil de vi. E se stil de vi sa menm k ap fè moun wè nan nou kretyen. Pour finir, mes bien-aimés, le chrétien intègre ne dépend pas de la présence des autres. Moun ki entèg la, se pa moun ki la ki fè l aji tèl fason. Ou wè jan l aji jodi a la? Si pa t gen moun la, l t ap aji menm jan. Yo rakonte nou istwa yon papa avèk yon pitit ki prale a la kanpay, nan yon zòn izole. Au cours de la route, epi lòske papa rive, li wè yon jaden mayi ki chaje avèk bèl mayi vèt. Epi papa ap gade mayi yo, l gade. Epi l gade devan, li gade dèyè. Li gade adwat, li gade agoch. Epi li pa wè pèsonn, epi sa k pase, li kòmanse ap moute kloti, kote moun nan te bare jaden l, kòmanse ap moute. Pandan l ap moute, pitit gason l lan di, Papa, ou bliye gade anlè wi. Sa rive, sa rive. Se lòt moun. O wi, mezanmi, nou ka twonpe lòt moun. Nou ka twonpe vijilans moun vre. Men, gen yon zye k ap gade nou. Nou chante, voye wòch nan chemen ou, gen yon zye k ap gade ou. Ya, gen yon zye k ap gade nou. Psalmis lan di, où irai-je? Ki kote pou m ta ye? Men byeneme, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa nan moman nou poze yon aksyon, Bondye wè l. E frè m avèk sè m yo, si sèlman se lòske moun ap gade nou, nou ap fè bagay ki bon, ebyen, n ap, on jou oubyen on lòt, y ap dekouvri nou. Kilè moun te gen memwa konsa? Kòmsi pou m bay pastè manti, m bay sè Josmèn manti, m bay sè Roseline manti, m bay chak moun ki la manti, pou m ap sonje menm pawòl ke m te di tout moun sa yo? Y ap dekouvri. Ou ka bay yon moun manti. Ou ka bay yon ti gwoup moun manti, men ou pa ka bay tout moun manti. Men lòske ou se yon moun ki entèg, ou wè sa w te vin di ki verite a, ou p ap fòse pou sonje l. Lòske yo rele w mande w tèl bagay, ou di men kisa l ye. Paske ou se yon moun ki entèg. Frè m avèk sè m yo, lentegrite se yon motivasyon pèsonèl. Li pa depan de leksteryè. Se yon motivasyon enteryè ki vini dirèkteman nan kè. Donk, nou bezwen moun ki entèg. Wi, nou bezwen moun ki entèg. Sou yon fòm oubyen sou yon lòt, tout kretyen gen yon jou pou li kapab konnen tantasyon, sitiyasyon ki pou mete entegrite l an je. Petèt, li ka se nan travay li, gen yon kòlèg nan travay la, yon fi oubyen yon gason nan travay la, men ki fè l solisitasyon sa a pou kapab komèt adiltè. Li kapab se nan lekòl la, jèn yo, gen lòt jèn ki envite w pou kapab pran yon jwen, sa yo rele tabak oubyen kokayin, kèlkeswa sa l ye a. Ou ka jwenn solisitasyon sa. Li posib se nan lòt domèn w ap jwenn lòt moun ki ap envite w pou al fè sa ki pa bon. E presyon sa yo, e konpwomi sa yo, e tantasyon sa yo, yo kapab sòti tout kote. Yo kapab sòti nan lekòl, yo kapab sòti nan madanm, nan pitit oubyen nan mari w. Yo kapab sòti nan rès manm fanmi lan. Yo kapab sòti nan zanmi ke w genyen. Konsa tou yo kapab sòti nan frè avèk sè ki legliz yo. Frè m avèk sè m yo, nou bezwen moun ki entèg. E pou nou ta di menm jan avèk Jòb, kisa Jòb te di? Jusqu'au dernier moment de ma vie, je défendrai mon intégrité. Antanke kretyen, mè byeneme, entegrite nou pa dwe pou vann. Li pa dwe pou vann. Nou bezwen moun ki ap fè efò sa chak jou pou nou defann entegrite nou. Pou ki rezon? Paske entegrite a gen avantaj ladan l. Lòske yon moun entèg, frè m avèk sè m yo, sa bay moun nan aksè a la prezans de Dye. A, si peche nan lavi w, kòman w pral fè prezante devan Lesenyè? Kòman w pral fè? M ap sonje Abimelèk, lòske Abraram avèk Sarayi rive, Abraram di l konsa ke Sarayi se sè l. Epi li menm li pran Sarayi. Pandan l pran Sarayi, ki sa k pase? Lesenyè vin pale avèk Abimelèk. Li di l, Ou wè moun sa w pran la? W ap mouri poutèt li, wi. Abimelèk kòmanse ap pale avèk Lesenyè. Li di, Senyè, m pa t konnen si se yon moun ki gen mari. M te poze kesyon. Moun ki t avè l la di m se frè l ke l ye. Li menm tou, li di m se sè moun nan. E li, Abimelèk di, Senyè, gade m, ou konnen mwen se yon moun ki entèg. Ou konnen mwen se yon moun k ap mache dwat. E Lesenyè di Abimelèk, Ebyen, m te anonse w sa, yon fason pou w ka remèt sa ki nan men w lan. Ki leson ki ladan l, frè m avèk sè m yo? Lòske mwen menm ansanm avèk ou, N ap batay pou nou kapab mennen yon vi dentegrite. Lòske sitiyasyon difisil la rive, oubyen yon sitiyasyon ke nou pa ka menm sezi sa ki dèyè l, Lesenyè, li ap revele nou sa, pou l pa kite n al komèt peche sa a. Nan kèlkeswa domèn. Abimelèk defann entegrite l devan Lesenyè. Li di, Senyè, ou konnen mwen se yon moun ki entèg. Lòske nou entèg, frè m avèk sè m yo, sa li ateste ministè nou devan lèzòm. Paske si ou pa entèg, ou pa ka egzèse ministè devan moun, paske yo ap dezapwouve w kanmenm. Yo p ap fè w konfyans. E lòske m ap pale de ministè, m p ap pale sèlman de moun ki responsab legliz. Lakay ou, ou gen yon ministè. Nan travay ou, ou gen yon ministè. Fas a kominote a, ou gen yon ministè. Si w p ap mennen lavi w byen, yo p ap fè w konfyans ankò. Yo p ap fè w konfyans ankò. Frè m avèk sè m yo, lòske yon moun entèg, ebyen, se tankou yon zam ke l genyen pou li kapab defann koz li devan kèlkonk akizatè. Kèlkeswa moun ki ta vini pou akize moun sa, depi se yon moun ki entèg, ebyen, entegrite l ap defann li. Èske w ta renmen entegrite w pran defann ou? Pou lòt moun di, moun sa m konnen l. M konn moun sa. Wi, se yon moun li ye. Men w wè pou sa w ap pale la, li p ap fè l. Lòske yon moun entèg, frè m avèk sè m yo, sa bay moun nan yon bòn repitasyon. Tout moun ki la nèt renmen gen bon repitasyon. Tout moun nèt. Paske depi yon moun santi yo ap pale mal de li, li kòmanse fache. Men, pou gen bòn repitasyon sa, fò w travay pou li, wi. E travay pou travay pou li a, w ap soufri pou li tou. Paske anpil fwa se avantaj ou pèdi. Ou dakò pèdi avantaj sa a o non de lentegrite. Frè m avèk sè m yo, lòske nou entèg, entegrite sa li ap gide nou pandan tout vi nou. Entegrite sa, li ap etabli nou kote nou ye. Nan travay ou, entegrite sa, l ap etabli w e li ap fè w pran pwomosyon. Nan kominote a, entegrite ap etabli w e li ap fè w pran pwomosyon. Lòske yon moun entèg, entegrite moun sa ap pwoteje l kont tout sa ki ta kapab vini sou chemen l pou elimine vi l. Lòske yon moun entèg, Leseyè ap beni pitit li. L ap beni zantray li. L ap fè de timoun sa yo bon timoun. Yo ap leve byen devan Lesenyè. Lòske yon moun entèg, gen anpil benefis ladan l. E pami tout benefis yo, pi gran benefis ki genyen lòske yon moun entèg, moun sa, li rete nan prezans Bondye. Frè m avèk sè m yo, maten an, ve kè m e priyè m, se pou mwen menm ansanm avèk ou. Timoun, adolesan, jèn, adilt e vyeya, nou tout, nou kapab fè efò sa a pou ke nou kapab moun ki entèg. Moun, se pa fòse y ap fòse nou pou ke nou kapab entèg, men se yon motivasyon enteryè. Se anndan nou chalè sa ap sòti pou ke nou kapab entèg. Paske Lesenyè, li gen rekonpans pou moun ki aji avèk entegrite. Ki rekonpans li genyen? M ap li l pou nou. En vérité, je vous le dis, tous ceux d'entre eux qui savent que leur cœur est honnête et qui sont disposés à observer leurs alliances sont acceptés par moi, dit le Seigneur. Èske w ta renmen Lesenyè aksepte w maten an? Èske w ta renmen lòske w prezante devan Lesenyè pou ke li akeyi w? Èske w ta renmen pou nan kominote kote w ye, lakay ou, kèlkeswa kote w ye, pou yo kapab di moun sa, li gen yon bòn repitasyon. Moun sa, m ka fè l konfyans. Se yon moun ki entèg. Frè m avèk sè m yo, lavi kretyèn pa fasil. Lavi kretyèn chaje avèk difikilte ladan l, chaje avèk tantasyon, chaje avèk moman ki douloure. Men si nou pran desizyon pou ke nou kapab mennen lavi nou selon la volonté de Dieu, Bondye ap pran plezi nan sa. Envitasyon m, annou mennen lavi nou tankou moun ki entèg. Ke Bondye beni nou.